Sa k pase? Ok, jodi a YouTube, nou pap wè figi m, m jis ap pale paske m sanble malouk e nou pap wè figi m e m ap jis montre nou videyo anndan an. Jodi a mwen pral montre nou, mwen move, mwen fenk move. E nou sonje dènyèman m te di nou mwen move, mwen remove ankò. M arete yon lòt kote e men premye fwa m te move lan m pa t gentan montre nou oubyen ban nou yon house tour. Men jodi an la m pral montre nou yon kot lè kay lan e vid, lè kay lan pa gen anyen ladann. So mwen pral montre nou kounye a. Ok, lè w ouvè pòt la, premye sa w wè, ou antre, ok. Yo te clean. Yo m antre, premye bagay ou wè, m te montre nou ti closet sa. Pa gen, e nan menm apatman an mwen ye, se paske gen yon pwoblèm nan apatman kote mwen ye an, yo voye mwen la pou yo ka ranje sa pwoblèm nan. Men m pap tounen lòt bò ankò non. Ok, se closet lan sa. Si nou poko wè lòt house tour mwen te fè an, nou ka al gade l. E menm apatman an, men gen kèk ti bagay ki diferan. Paske lè ou te antre nan lòt apatman an, ou te jwenn e living room nan la, men kounye a se la ou pral wè, ou pral jwenn living room nan, TV an te la, kounye a la TV an pap la, TV an pral la kounye a la, ok. Epi, men office lan, m toujou gen office lan. M gen office lan, epi tou, chandelier, m pa gen chandelier a, m vrèman pa kontan avè moun yo. Si yo te ka mete chandelier a la pou mwen, l t ap fè m byen, paske se la mwen pral fè tounen dining room, sa nou rele sal a manje, ok. Epi la pral salon, men la salon an pral plase. Apre sa, men glas la, mwen toujou gen glas lan la. Mwen pa parèt tèt mwen kòm mwen di nou, paske, ooh, Love Lou sanble malouk maten an. Ok. Mwen vrèman malouk, men kòm m te di nou, e sa ki dèyè miwa an se, ban m montre nou sa ki dèyè miwa an, nou pa bezwen, nou pa pou wè m. Ok. Sa ki dèyè miwa lan se machin a lave, machin ki seche rad yo tou. Ok. Se sa n ap jwenn. Apre sa, menm kitchen nan, m toujou genyen menm kwizin nan. Ok, sa diferans ki genyen, se kabinèt yo. Kounye a kabinèt yo blan, yo pa nwa ankò. Yo blan. Li toujou bèl, wi. Yo blan. Yo pa nwa ankò, m toujou gen menm countertop. Epi, men, ok, yo blan kounye a la. M ap montre nou nan lòt la. M ap met yon ti bout kote m montre nou ki diferans, ok? Si nou pa t gentan wè videyo sa, paske m gen anpil nou abòne, mwen di mèsi a tout nou abòne m yo. E kontinye pataje videyo m yo, kontinye renmen timoun, ankouraje m, ede mwen, ok, pou nou ka jwenn plis bèl videyo. Ok. So, n a di m sa nou panse, apre sa, me, e lè w chanje tanperati, bagay sa yo. Ok. Ok, sa se yon ti depo ki genyen la. Men ni, m te gen ti depo sa lòt bò a tou. Li pa parèt twò gwo nan kamera a, but li pa piti piti jan li parèt nan kamera. Ok. M gen yon limyè ladan. Se la m mete bibliyotèk mwen, bagay sa yo. Wè, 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 wè. Ok. Sa vle di, se la m pral mete anpil lè bagaj. Men lè m te montre nou an, li te plen bagay ladan l. Kounye a m montre nou lè li vid. Ok, si nou tande ti bri sa, se bathroom nan. Si nou wè m pa janm fè makeup nan bathroom nan, nou mèt konnen e pou sa, paske li fè bri. Sa ki diferan nan bathroom e twalèt sa avèk twalèt paravan an, se ke kabinèt lan blan, twalèt lan ba, Twalèt mwen an te pi wo, sa li menm, li ba. M pa renmen sa. Ok, oops. Glas lan te yon ti jan, arebò yo te nwa, kounye a la li pa nwa ankò. M pa konn ki koulè sa ye. M pa konnen. Apre sa, bathroom nan, menm bagay. Ok, menm ti bagay la. M fè twòp bri nan tèt mwen. Ok, epi, men chanm nan. Se la tout bagay pase. Ok. Oops, yon ti moun m ye, pa gen anyen k pase. Ok. Woo, jezi wè de wa. Dezòd. Ok, so, men limyè a, pa gen anyen serye. Se yon sèl chanm a kouche li ye, li pa ni de, ni twa. Pa gen anpil kote pou m montre nou. Se tout kay lan sa. Ok. Yeah. M ka, wè, ouvè blinds lan. Ou fèmen li. Ok. Apre sa, sa se closet. Closet la. Closet la pa gwo. But se yon walk-in closet li ye. Ou walk. Boom. Ou mache nan closet la. Ou antre. Ou pran rad ou. Sa se jan yo fikse l. Ok. Ok. Men limyè. Ou gen limyè ladan. Ok. Sa se tout kay la, wi. Sa se tout kay la. Gen lòt bagay m pa montre nou ankò, wi, ban m wè. Nan bathroom nan, bathroom nan gen yon ti closet. Ou mete, mwen menm sa m fè l tounen, ok? Lòt bò a, m fè l tounen bagay kot premye a, m mete bagay cheve, bagay pou m fè cheve m. Epi dezyèm nan, mwen mete pafen, krèm. Epi lòt twa yo, mwen mete sèvyèt, sèvyèt kò, sèvyèt pousyè. Ok, tout lè bagay. Epi la, yeah, menm la bagay, jou timoun, menm bagay. Oops, m ap fè bri nan tèt mwen. Menm ti bagay la, pa gen anyen ki chanje, se menm apatman an, kòm mwen di nou, yo jis voye mwen nan yon lòt building, nan yon lòt building, yeah, yon lòt building. Ok, se menm bagay la. Sa m pa renmen nan apatman sa a, pa gen pantry. Pa gen kote pou mete bagay manje. Wè, la se zagribay. Se la k pou te pantry an, yo met zagribay ladan. Sa, se deyò a pou l te, somewhere, yon lòt kote. But yo pran yo foure l anndan la, epi men kitchen nan, men la pou pantry an te bagay kote pou mete pou fè manje. Anyway, e pa la m vin fè tout rès vi mwen, se an pasan m ye. So, li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm pou m kite apre lè lease lan fini. Ok? Frijidè mwen, men frijidè m, frijidè m blanch. Sa se frijidè mwen. Frijidè a blanch, pa gen anyen ladan l. Men freezer an. Epi, men, sa se yon kabinèt. Sa se yon kabinèt. Men kote m mete veso. Ok. Ravèt pa antre ladan l. Mete veso. Tiwa. Senk. Men senk lan. Kote ou lave vyann, ou lave veso. Se menm ti bagay la, apre sa, counter an toujou menm jan. Wè. Menm bagay. Sanble yon bagay ki t ap dekole, yo mete bagay ladan l pou kole l. Lòt pa m nan te pi nice. But, pa gon pwoblèm. Apre sa, sa yo se bagay mwen vin, internet. Sa se internet mwen. Box internet mwen, bwat internet mwen. Yo gen pou yo vin enstale li maten an. E between 8 è Se sa k fè mwen bonè konsa, paske li 8 è di maten. So, ou konnen, nan 8 è di maten, Love p ap gentan fè bèbè l pou li ka fè yon videyo. So, si nou wè tèt mwen, tèt mwen tankou wè se moun fou. Wè tèt mwen? Tèt mwen tankou wè se moun fou. So, m te deside pa vini nan kamera maten an, men nou tande bèl ti vwa, nou renmen anpil, anpil. So, kòm m di nou, si ou pa abòne nan chanèl mwen an, nou pa alamòd, so fè si ke ou abòne, ou pataje videyo m yo, ou renmen, ok, ou envite tout moun, zanmi, fanmi, manman, papa. Lè mwen rive a 500 abòne, m ap fè yon giveaway. M ap bay yon prim. Lè m prèske rive a 500, m ap di ki prim m ap bay la. So, nou p ap regrèt sa, mes amours. Fè si ke nou abòne, nou renmen, nou pataje. E mèsi a tout nouvo abòne m yo. Nou p ap regrèt sa. N ap rewè nan yon lòt bèl videyo. Ok? Mwah! Love y'all.